Èske van pa vante ann Ayiti menm jan ak yon pakèt peyi ki nan mond lan? Èske n ap gade ansanm avè m? Lòske van l ap vante, pandan ke l ap vante kounya la, bagay ou wè k ap vire devan m nan la, li bay kouran. Men kouran sa a, fòk yo ka itilize l nan menm moman. E li pwodui kouran k ale nan plizyè eta nan peyi Etazini. E ann Ayiti, nou gen van tou, en. Enben, yo pa sèlman itilize resous sa sèlman ki se van. Yo kòmanse yon pwojè nan do m nan la. M ap vire pou n ka gade l. Kisa ke l ye? Yo di ke, enben, piske nou itilize van pou ba nou kouran, men kouran sa fòk nou itilize l nan menm moman an, nou pa ka stoke li. Enben, yo deside bati yon lòt pwojè. Pwojè sa a, li menm, l ap dire 30 an. Sètadi ke yo di y ap itilize solèy la. Lòt bò a la, se enstalasyon pano solè k ap fèt. Jan ke m di nou an, k ap dire 30 an. Yo itilize solèy la, resous natirèl ke n genyen lakay nou an. Nou menm nou gen dlo, nou gen solèy, nou gen van k ap vante chak jou. Men m ap poze tèt mwen kesyon, èske se Ayiti ki nan blakawout la? Oubyen èske se lespri nou ki nan blakawout la? Kote inivèsite nou yo, fakilte dè syans? Kote ministè enteryè ki konn direksyon Ayiti, ki konn peyi a byen? Kote direksyon jeneral EDH? Kote direksyon oubyen ministè nan zafè anviwònman? Kisa ke y ap fè? Èske nou pa gen resous menm jan ansanm avèk lòt peyi yo? Èske nou pa gen solèy menm jan ansanm avèk lòt peyi yo? Èske nou pa genyen van menm jan ansanm avèk lòt peyi yo? Alò, nou vle rete konsa? Kilè n ap kòmanse bati de pwojè vrèman pou moun oubyen pou Ayisyen viv tankou moun menm jan ansanm avèk lòt nasyon yo? Jenès la, si nou pa reveye nou pou nou itilize teknoloji a, pou nou itilize anviwònman, pou nou itilize resous ke nou genyen yo, menm jan ansanm avèk lòt nasyon yo, n ap toujou rete konsa. N ap toujou panse ke lavi a se chans. N ap toujou panse ke gade e kite nou la, n a vwayaje laba. N ap toujou chante menm kalite chante, danse menm kalite mizik, pale menm kalite pawòl ke nou konn pale yo. Pandan lòt nasyon yo menm, y ap avanse, y ap transfòme chak.